Yeah, nèg bal la, nèg kakout la. M ap salye tout rezo sosyo, tout moun k ap fè bèl, k ap fè vye kòmantè. Tout moun k ap fè bèl, k ap fè vye kòmantè, nou salye tout, jis nou pa nan may nou. Yo pa nan may yo, yo di sa yo di. Jis m vin la pou m di nou, nou pa bandi. Moun k ap fè vye kòmantè, k ap di se bandi Anèl, y ap fè bandi fè it. Nou pa bandi nou menm. Nou jis ap fè revolisyon pou tèt nou, epi tou pou peyi nou tou. Paske pou peyi nou, nou prè pou nou fè tout bagay. Nou wè bal ap pase bò tèt mwen, n ap di m pa pran nan bal, se jis Bondye ki sove m, sa k fè m pa pran mwen menm. Nou tande? Epi tou Kakout nan yon moman ki trè difisil la. M ap pale avè nou moun rezo sosyo yo. Kakout nan yon moman ki trè difisil la. Se san li bezwen, li pèdi anpil san, nou ka jis wè sa nan videyo a. Li pèdi anpil san, li gentan fè yon premye operasyon. Nan premye operasyon an, yo mande pou l fè yon dezyèm. Nan dezyèm operasyon an, yo di konsa gen yon dlo k ap koule. Men li poko fè l non. Yo di yo pral fè dezyèm operasyon an pou li. Yo di konsa, y ap fè dezyèm operasyon an. Si dlo a kontinye ap koule, se pye a ap koupe nèt. Sa vle di la m ap di nou Kakout nan yon sitiyasyon ki trè difisil. M ap di nou moun k ap fè vye kòmantè sou rezo sosyo yo, jis poze a sa. Paske nou menm lan se revolisyon nou vle, nou vle tou nan peyi an, nou vle chanjman. Lavi chè a bò kote tout moun nèt. E nèg Kakout la. Epi tou m ap di nou, Kakout pran ba li, yeah, on ti sezi. Mesye, langyèt! Kakout pran bal. Yeah, yeah, respekte tout rezo sosyo, m ban nou tout nèt, respè nèt. Epi tou mache dèyè nèg Kakout la, pa gen bandi la, pa gen anyen, nou pa gen zam, nou pa gen anyen nan men nou. Se revolisyon, se revolisyone n ap revolisyone. Ya, ya, yeah.